Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a Kenny Prod antre lakay ou, li pote yon videyo pou ou, pou enfòme ou de tout sa k ap pase nan HMI la apwopo de Wendyy. Èske ou te konnen tounen Wendyy nan rap kreyòl gen anpil atis ke l pa fè byen? Jodi a nou pral gade Bob Kayou li menm, apre lè Wendyy fin lage mizik lan, kisa ki li t ap di. Nou pa respekte yon demi dieu, e se jan se konsa ke li t ap pale, li t ap joure tout chinwa yo. Bon, e n ap pran ti poz, n ap tounen apre poz la. Vwala, kounye a, jan n ap gade a la, se Bob Kayou li menm ki anndan machin li, kote li t ap pale. Misye di ke nou pa respekte yon demi dieu, l ap joure nou an chinwa. La a, n ap kite w al gade videyo Bob Kayou a li menm kote li t ap di sa. Bon m di nou sa m sot di la yo. M di nou, avan nou derespekte yon demi dieu, fò n konnen se mwen ki te konn netwaye zòrèy nou avan bann engra. Ban m ba nou rès la an chinwa pase sa m di an chinwa yo m pa ka tradui yo. Fon kou chen ran chou man kou. Chen ka ma ou ndan kou ma nda. Am kou man chi am fan chu won da. Chin kin chu fon chan kun chin kou ba lan du a. Fon kou shan kou kou ji a. I don't play. Wendyy li menm, ki deklarasyon misye te fè? Misye te di bòykotaj pa bòykotaj, pa gen moun ki ka bare l, li menm li se yon dlo, menm si w ta fin bare l, pi devan l ap ranvèse nan men w. Epi, n ap kite w al gade deklarasyon Wendyy te fè a. Bòykotaj pa bòykotaj, pi rèd. Nou just chanje sal la. E nou pa pral twò pale de sa k fèt la, paske sa k fèt la, nou youn p ap konnen l. M pa konnen l. Fanatik yo, nou p ap konnen l. Nou p ap konn sa k fèt la. Se yon bagay ki byen detèmine, se yon bagay yo planifye pou yo fè. Yo just fè l epi nou just kite yo fè l epi depi n pa mouri, depi n pa mouri, yo p ap janm ka bòykote nou. Yo pa bòykote epi fò nèg yo konprann ke yo pa bare dlo. Otomatikman w al eseye bare dlo a, dlo a, a yon moman, w ap bare l wi, men l ap vin a yon fòs, l ap vin monte, apre l debòde nan men w. Kounya nou rive nan fen videyo an, n ap di ou menm ki apresye travay sa ke n ap fè a, abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou pa rate youn nan videyo ke n ap lage yo. Fè yon ti kòmantè, menm si se pa twò long, fè yon kòmantè, n ap di w babay tout moun, a la pwochèn.